Something is wrong. Vin gade pou wè, Larissa. Bondye. Yeah, li mwen tande. Ok. Li bon? Everything very. Ok, e n ap mande w yon gwo eskiz paske pandan nou t ap pale nou an te gen yon ti pwoblèm teknik ki te pase, w ava eskize nou. E m pa sonje kote m te ye non, Luther, ankò, ou kapab fè yon ti bak. Well, nou t ap pale kòman pou peye pou epizòd yo. E n ap fè yon ti rapèl, e nou te pale kòman ke li vrèman enpòtan pou download app YouTube la, pou mete sou telefòn ou kòm yon aplikasyon, e pou kapab gen aksè avèk e kòman pou kapab peye pou epizòd la. Imedyatman ou fin download aplikasyon an, e fè si ke ou subscribe channel la. E youn nan rezon ki enpòtan e pou subscribe, se ke lè w subscribe la, ou jwenn notifikasyon. Never seen that. E subscribe, like, fè kòmantè tou, di m sa ou renmen, di sa ou pa renmen. E lè w fin fè sa, lè w fin subscribe la, w ap ka jwenn notifikasyon nenpòt lè n lage a. Nou mèt te lage a minwi, 1 è di maten, w ap jwenn notifikasyon an, fè w konnen ke n lage. Ou pa bezwen ale sou paj la e 50 fwa ap veye kilè n lage. Gen moun ki di yo dòmi sou paj la. Nou apresye sa. E sa vle di n ap fè yon, twoup la ap fè yon gwo travay. E gen moun k al sou paj la depi granm maten ap veye 9 è 30 nan samdi pou wè kilè n ap lage. E si w subscribe, ou pa menm bezwen fè sa. Imedyatman n lage, w ap jwenn epizòd la. E nou t ap pale ankò kòman ou menm, lè w fin subscribe, w ap ka wè kote pou peye, w ap gade anba videyo a, w ap wè kote ki make $1.99 nan, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap ba w yon window, l ap ba w yon ti fenèt, epi l ap mande w, e w ap klike sou $1.99 la ankò. Lè w fin klike sou $1.99 nan, li pral mande w pou antre enfòmasyon de kat de kredi w. Lè w fin antre enfòmasyon sa a, epi w ap just klike buy. Lè w fin klike buy, ou gen dwa pa wè l imedyatman, ou just, ou ka retounen sou paj la ankò, oubyen just refresh paj lan, epi you're good to go. Ok. E dènye kesyon m genyen pou m lage w, paske m konnen se yon nèg ou pa renmen pale, se nan kenbe, fò m di nou sa, se nan kenbe nan gòje ki fè misye kapab vin fè ti pale sa. E nou gen anpil fan, mwen menm se yon fanatik malad pandansetan, m swadizan m se yon dirijan, men m se yon fanatik malad. M konn ap tann feyton an, m pa kapab jwenn li. Etan done ke nou gen anpil fan nan tout lemond antye, gen kote moun yo anvi gade epizòd la, e yo pa kapab gade paske pa gen aksè pou yo peye. Pa egzanp, lè nou pran Ayiti, Ayiti ta renmen gade pwodui nou yo, men kounye a nou vin mete yo pou $1.99. Èske se yon bagay nou kenbe la, oudimwens kijan n ap fè wè nimewo 10 la ke tout moun ap tann epi men nou mete l pou kòb? Non, jan bagay la ye kounye a, se yon bagay tanporè, se pa yon bagay, e n ap travay, n ap travay anpil pou n kapab fè epizòd yo disponib pou tout moun nan lemond, e li pa vrèman fè sans. E se kòmsi nou just pran bagay la, nou just mete l yon kote, epi gen moun ki vle gade l, ki pa ka gade l. E se pa fòt pa nou, fò m di byen se pa fòt pa nou, se pa nou ki ta vle l konsa, se YouTube e ki pa ba nou mwayen pou nou mete l disponib nan lòt peyi yo. E sa n ap travay kounye a, n ap travay sou website twoup lan, kote ke w menm w ap ka ale nan nenpòt kote nan lemond la, w ap ka achte l nan diferan platfòm tankou PayPal, avèk tout lòt mwayen ou ka peye online yo. E nou pral mete l disponib pou ou, e pou w kapab achte, w ap ka achte tout feyton an si w vle, w ap ka achte Michou a, w ap ka achte Viv Damou avèk tout Micheline nou gen ki pral vini la. E w ap gen aksè avèk tout bagay yo nèt, fò m di w byen gen anpil, anpil bèl pwojè e ke n ap travay sou yo pou n kapab pote plezi lakay ou avèk tout. Ok, jan w tande l la, jan w tande l la gen anpil pwojè, men se ou menm ki pou ankouraje staff la pou nou kapab rive sou kesyon an jan pase akote. Gen moun ki pa ka gade dizyèm epizòd la, kijan yo pral fè pou yo wè l yo menm? E sa se. Dizyèm epizòd la, e fò m di w byen, e nou mete l pri sa pou yon semèn. E ap e fò m di w byen, e swa samdi oubyen dimanch, e moun ki pa t gen chans pou yo te pou yo peye pou yo te gade l, yo pral ka jwenn li gratis. Se pa bagay, se pa bagay, se pa bagay ou jwenn tout kote non, bagay gratis. Ou pral jwenn li gratis e nou pral met plezi lakay ou. E se pa fòt nou, again, se pa fòt nou, but w ap oblije ret tann samdi oubyen dimanch pou w kapab gade dizyèm epizòd la gratis ti cheri. Ok, m dakò, pafètman m dakò avèk ou. Sa m ta vle ajoute pou nou fini, sanble m pap janm fini non la. Sa m ta vle ajoute. Non, ou pa gade, ou pa gade si fanatik yo gen kesyon tou. Kesyon yo, nou gen moun k ap reponn kesyon yo sou bòt la. Pou kiyès pou Majò? Bègòm. Bègòm, ok. N ap vin sou ou. Nou di pa egzanp mwen menm ki sot gade epizòd la, pa egzanp m gen yon zanmi m yè la gade epizòd la, epi pandan se tan, èske se konsa l ap toujou fè avan fanatik la, donk fan nan wè epizòd yo, n ap toujou lage epizòd avan yo 1 dola oubyen èske l ap moute oubyen èske se konsa l ap rete m pa konnen. Wi e pou moman an se konsa se konsa l ye se konsa l ye n ap di byen e se konsa n ap fè l n ap lage epizòd yo avan tankou samdi oubyen dimanch la a n ap n ap gen n ap n ap non sèlman n ap lage dizyèm nan n ap lage onzyèm nan tou pou n ap lage n ap lage dizyèm nan free. Epi n ap lage onzyèm nan pou 1 dola 99. Sa vle di ke moun ki fin gade l, ki vle wè onzyèm nan imedyatman, w ap just peye 1 dola 99 nan pou wè l. E si w pa genyen oubyen si w pa gen mwayen, e w ap oblije ret tann e samdi oubyen dimanch ankò pou w kapab gade l. M panse, m panse se sèl mwayen e pou twoup la li menm pwogrese e e pandan ke li menm l ap pot plezi lakay ou. Ebyen, se yon reyèl plezi ou te avèk nou. M pa konnen ki dènye mo w ap di avèk fan yo. E dènye mo map di avèk fan yo sè ke kontinye e e kontinye ankouraje twoup la kontinye subscribe kontinye e e like paj nou an sou Facebook e komedyen lakay official paj YouTube la komedyen menm jan komedyen lakay official ba nou opinyon w e di nou kisa w panse de twoup la e nap travay pou ou nap pot plezi lakay ou e m swete w pa lage nou e nou pap lage w. Ok mèsi. Pa gen pwoblèm. Yon lòt lè ankò n ap rele w. Pa gen pwoblèm. Alright, E jan w tande l la, jan w wè l la tou, nou te di w n ap mennen moun ki responsab la. Anpil moun rele m di se mwen menm ki fè ki fè dis, ki fè dat, podyab mwen pa konn anyen. Mwen menm jan avèk ou, m ap tann kilè pou epizòd la tonbe pou nou kapab gade l. Kounye a, ou pral gen aksè pou w poze kesyon w vle. Nou pral rele avèk, nou pral rele Chalina mèt apwoche e Marvens ou mèt vini se moun sa yo ki pral la pou reponn ou kèlkeswa kesyon w genyen an sou nenpòt aktè nou prè pou nou reponn ou nan lòd e disiplin men nap fè yon ti koupe live la pou nou kapab retounen sou ou nap koupe l ou pa bezwen deplase nap koupe l rapid nap retounen ankò pou nou kapab fè plasman aktè yo ok. Poukisa m wè li koule la? M oblije gen telefòn nan menm? Premye kesyon ou te reponn ke l pral pran.